Mwen menm Louko Désir, a dè menas ke n ap resevwa, madam, mesye. Mèsi a tout moun, mèsi anpil, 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 anpil. E avan yè, lè m ap kite radyo a, epi gen yon mesye ki sou motosiklèt. Mwen te nan machin mwen pou kont mwen. Epi m wè misye ap kondwi epi l ap gade m fiks. Mwen desann vit machin nan. M panse ke se yon zanmi Louko. Epi zye misye nan zye m, il y a ce qu'on appelle la communication non verbale. Misye ap gade m fiks epi se kòmsi misye anvi di m yon bagay, misye pa ka di m yon bagay, misye ap gade m, m ap gade l. Se kòm ta di w misye gen des yeux menaçants. E di misye menase m a zye l. La communication non verbale, gen de bagay kòmsi moun nan pa bezwen pale. Men misye granmoun lontan. Depi l gade timoun nan, timoun nan konnen ke fò l pran men l. Ebyen se konsa m wè misye ap gade m yon jan. Epi pandan prè de 5 a 10 minit, misye fè pakou avè m, misye bò kote m, misye ap woule, m ap woule. Epi misye ap gade m, mwen menm m panse se te nèg Maten Deba, m di misye, yeah, sa k ap fèt la? Misye anfòm? Ah, misye min, misye pa menm reponn. Misye gade m fiks, epi misye ap woule. M di bon, pa gen pwoblèm sou menm, epi mwen m lage. E m lage, epi misye devire Dèlma 60, paske m t ap desann sou Dèlma. E dan la sware, mwen resevwa, alò fòk mwen di nou, madam, mesye, telefòn mwen ti jan pa nòmal semèn sa yo la, ke m ap eseye jere. E m pa konn si se pwoblèm de setting, li te mal set up. Ou gen dwa rele m la, pen maten lè w rele m kounye a, non pa w pa monte, epi se nimewo a k monte. Epi m vin ap resevwa de twa apèl. Bon, e m wè nimewo yo, men m pa note nimewo, yo pa rete sou telefòn mwen. Epi se son lè menm zistwa. E sa k fè nou cho a l ap fè nou frèt. E ke se sèl nou menm la k ap travay pou n soulve tèt pèp la. E Louko Désir, si w panse ke yo pa konn ki bò ou ka jwenn yo, yo ka jwenn yo tout kote. E ke Maten Deba, sa n panse nou ye a, nou pa tou sa. E ke se sèl nou menm nou wè k ap bat kò nou la. Nou pa wè gon pakèt nèg ki te konn pale nan radyo, ou tande yo ankò? Se sa m ap di la. Ou pa wè gon pakèt nèg ki te konn pale nan radyo, èske n tande yo ankò? Antouka, malè avèti pa touye kokobe. Yè maten, m gentan leve, mwen abiye, epi m ap sòti pou m vin fè Maten Deba. E sa se yon zanmi. Li rele m, li di m, Louko, m p ap ba w manti. E mwen konn tande w. Maten Deba se emisyon pa nou. Nou renmen Maten Deba. E jodi a mwen konseye w, mwen sigjere w, tanpri fè frè w plezi a, e rete poze lakay ou. Paske li pase, li te pase yon kote, li tande k ap pale bagay, moun k ap pale sesi, bagay lòbèy. Li di m, fè frè w plezi, rete poze lakay ou, e paske jwèt la make san. Bon, antouka, jwèt la make san, jwèt la te toujou make san, e m kwè ke pèp ayisyen an toujou nan san, e m pa kwè ke se sa k pral fè nou fè bak, oke, paske jwèt la make san. E m kwè ke nou pase nan sal razwa deja, donk nou pa blese. Menm Bondye ki te pwoteje n lè n t ap pase nan sal razwa a, menm Bondye sa a ap toujou la, donk pou toujou pwoteje n. Koute, jodi a, jwèt la se nan men nou, se nan men nou ke l ye. Gade sa k ap pase ann Afrik. Gade sa k ap pase ann Afrik. E je vous assure, sa k ap pase ann Afrik la, l ap rebondi ann Ayiti kanmenm. Aktyèlman la a, lanbasad de, an fèt, le gouvernement français pa bay viza, li entèdi de bay viza o Malyen. Depi se Malyen ou ye, ou pa gen dwa a viza fransè. Ebyen, qu'est-ce qui se passe? Le gouvernement malien a fait pareil. Depi se fransè ou ye, ou pa gen dwa a viza Mali. Donk se sa, se sa la diplomasi. Donk ou pa bay viza donk a Malyen, ebyen Mali tou pa bay viza a fransè. Et je vous le dis sincèrement, madame, monsieur, e quelque part, sa k ap pase an Afrik la, li gen pou l gen yon rebondisman kanmenm an Ayiti. Li gen pou l gen yon rebondisman kanmenm an Ayiti, e m kwè ke lentènasyonal, yo konnen sa. Yo konnen sa. Yo konnen ke a nenpòt ki moman la, donk, done yo ka chanje nan men yo, e ke pèp ayisyen kapab pran desizyon l pou tèt pa l. Bon, antouka, mèsi ankò a tout moun ki sipòte n, mèsi a tout moun ki voye donk des messages de sympathie pou nou, également de solidarité. N ap kontinye fè travay, nou p ap fè bak, n ap kontinye batay. Nou pa pè, nou pa pè e nou p ap janm pè. E jiskaske m pa kapab ankò, m ap kontinye fè travay pèp ayisyen an, m ap kontinye travay Maten Deba ki se klere je tout moun sou sitiyasyon an. Ok, ankouraje jenès la pou yo chanje de konpòteman, ankouraje jenès la pou yo pran responsabilite yo. Paske sa ki la kòm sitiyasyon, sa nou gen la kòm eritaj politik, donk fò nou chanje l. Ce sont les mêmes personnes depi près de 30 ans, donk se menm rezilta yo. Nou pa janm gen, nou pa janm avanse, nou toujou ap tounen an won. E m kwè ke jodi a li lè li tan ke jenès la li menm li pran responsabilite l, ke mas peyizàn nan, jodi a li pran responsabilite l, sitou nan chwa l ap gen pou l fè dans les prochaines années, nan moun ke l pral chwazi ki pou vin dirije peyi a. Donk nou gen pwoblèm paske nou toujou fè chwa move dirijan yo. E jodi a Ayiti, malerezman, se pa yon peyi ki sou kontwòl ayisyen sèlman. Malerezman nou gen yon entènasyonal ki gen tout kò l, tout men l nan dosye Ayiti a. Men m konnen yon jou, si Ayisyen pran konsyans, e se travay sa ke nou menm n ap fè nan Maten Deba, travay de sansibilizasyon sa a, pou anfèt Ayisyen kapab rive nan yon nivo kote ke yo pran konsyans, pou yo di ke. Di, gon pati ou pa di nan istwa a, pati ou fè nwit la nan sou WCA, tèlman ou te pè a. Non, non, non. Antouka, e mwen salye ou, Louko, e tankou, bon, se jis une plaisanterie, yon fason pou pa minimize atak oubyen menas yo, Non, jamè. Men pito pou eseye pa kite yo enpakte nou, pou yo pa fè efè sou nou, notamman sikolojikman. Donk nou kontan, nou kontan wè w maten an, nou kontan pataje panèl la ansanm avèk ou. M ap salye Pierre Martin Tatout, Esaü César, m ap salye tout metè an ond yo, Leroy Henry, Telfort, mon frère Josué Lexidor. M salye nou mesye. M ap salye tou e Bòs Polo, m ap salye Bòs Polo, m ap salye tout moun k ap koute n un peu partout à travers le monde et en Haïti. E san n pa bliye frè m yo nan team foutbòl ansyen. S on kokennchenn plezi pou nou la pou katriyèm parèt emisyon sa, Maten Deba. Emisyon sa ki du lundi au vendredi ap analize, ap kòmante, ap debat autour des faits saillants de l'actualité. Toujours dans ce même élan. Rido konprann pi byen, rido louvri je w pi byen zanmi oditè, oditris e telespektatè sou pou kapab konprann pou kapab konprann pi byen reyalite sosyal, politik ak ekonomik peyi w epi patisipe nan batay sa. Nonm ki aje de 121 an, aktyèlman li gen kay li. Ou sonje l te di ke l pa gen kote pou l te dòmi, se te nan legliz li te la konsa. Aktyèlman. Men m te wè l la lendi. Wi, lendi a, lendi a li te la, li te vin priye mwen espesyalman. Enben, aktyèlman li gen kay li e m ap di mèsi donk a Ronald e vrèman e ki te fè anpil efò. Oke, jodi a, Maten Deba, li lwe yon kay e kay la peye pou 1 an. Donk pou sè Hector. Epi, ban m di w yon bagay sa k kase pè maten ta tout. E lwe kay la se yonn, mentnan fò mete mèb bagay sa pou li. Mete kèk ti bagay. Akseswa. Epi mentnan, e m di l oke, n a pral achte yon kabann. Li di m non, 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 m pa bezwen kabann. E m pa bezwen kabann, m bezwen petèt yon tab, recho, chodyè, chèz.